Bonswa tout moun. Sa depan de lè ke ou pral gade videyo sa. Mwen se Haitian McDonald. E nou konnen nou nan yon moman kote ke yon maladi ap fè raj atravè lemond. E jodi a li trè enpòtan pou nou, pou nou ka fè yon ti pale de sa. E ou wè drapo sa, nou se Ayisyen natif natal. Yeah, ou deja konnen sa, depi nou chita dèyè drapo sa dèyè do nou la, nou chita devan. So, anpil moun deja konnen de kisa ki pral fèt. Konprann? So, jodi a la, nou jis vin fè yon ti pale kòman nou kapab fè pou moman konfinman kowonaviris la. So, m renmen nou anpil Ayisyen, nou se Ayisyen parèy mwen, respè pou nou chak grenn k ap gade videyo sa. Ok? Pa bliye abòne, pataje, si w renmen sa ke n ap fè a, se sèl fason ou kapab ban nou sipò, ok? Se yon moman ki trè enpòtan, se sèl mwayen ke w kapab ede nou avanse, se abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo, share, everything. Prince la, e daprè ou menm, e daprè ou, kisa ki lakoz moun yo pèdi espwa konsa, gen moun nan moman maladi ap fè raj ki pa menm kite se maladi a kowona ki tiye yo, se yo tiye tèt yo. Èske se paske moun sa yo pa gen espwa daprè ou ki lakoz sa yo rive? So, e sa menm, se yon bagay moun sa yo vin pèdi espwa men, tankou pa egzanp, w ap gade gen moun yo pèdi manman yo, pèdi papa yo, pèdi frè yo, gade yo sèl yo ki mouri epi ki rete. So, tout moun fanmi nan mouri, so, yo oblije chagren, vin pote yo ale, jis, bon, defwa moun nan tiye tèt li, gen petèt se Bondye ki kapab fè l gen chans, ki fè l pa pran nan maladi sa, so. So li oblije l tiye tèt li, li akoz de chagren menm ki pote l ale, pou l gade l wè l pèdi tout fanmi sa ki te sèl fòs li, so yon bagay ki. Bon, m ka konprann sa. Daprè mwen menm, sa ke m vle tout moun konnen, e nan moman difisil sa yo, Jezi se sèl wa nan lavi nou. Yeah, yon moun se priye, al legliz. Jezi se sèl wa nan lavi nou. Sa trè klè. E si, pou, bon, imajine w, pou fòs moun maladi sa tiye. Si ou menm ou gen chans, gen vi toujou w ap respire, ou pa genyen okenn obligasyon pou tiye tèt ou. Si Jezi se wa nan lavi w, ou dwe konnen ke ou gen yon espwa. Depi ke, m konnen nan moman la, gen, se yon sitiyasyon kote ke legliz fème, e moun pa ka al legliz. Gen nan moman la m konnen, gen anpil moun ki vle remèt lavi yo a Jezi. Men, yo pa ka ale legliz. Donk, li trè enpòtan pou moun yo pa kite lafwa yo twouble. E, ya, bon, sa ki pi enpòtan pou moun yo, e, se pa kite fwa nou twouble, jan m te di l la, se priye san sès, aji fwa nou, menm moun yo tou ki gen moun, tankou pa egzanp, gen moun ki vle remèt lavi yo a Jezi, yo pa gen legliz pou yo ale, se yon sitiyasyon ki trè, ki ka menm fè moun yo panse pa gen lavi ankò. Donk, m panse ke se nan moman pou nou pran pasyans, pran pasyans, epi aji fwa nou, priye san sès. Trè byento, n ap jwenn yon solisyon, paske nou kwè nan sa. Depi gen lavi, gen espwa. E ou pa gen okenn rezon pou ou menm pou w chwazi di w ap tiye tèt ou, paske si w la w ap viv, ou poko mouri nan premye gwoup moun ki mouri deja yo, se paske ou gen espwa, Prens la. Konprann, se trè enpòtan paske depi ou kwè nan Jezi, gen espwa. Aji lafwa nou, priye san sès nan moman sa yo. Nan moman sa yo, pa kite fwa nou twouble. Paske depi ou pèdi espwa, ou pa gen espwa. Dayè mwen menm pou mwen menm, nan moman difisil sa yo, si yon moun ou pa kwè nan Jezi, ou pa gen espwa. Se nòmal, ou ka panse ke lavi a fini, ou pral tiye tèt ou. Men lòske ou kwè nan Jezi, e w ap gen espwa. Toutotan ou wè souf la poko koupe, gen espwa. Ou konprann? Paske se li menm ki mèt lavi a. So yon moun pa gen dwa tiye tèt li tou, paske l wè manman l, papa l, frè l, sè l mouri, ou pa gen dwa tiye tèt ou. Byen petèt se Bondye ki, e a byen petèt non, se Bondye menm ki ba w chans, yon dènye chans pou viv. Lè sa se chache chemen legliz, al legliz. Lè sa ou remèt tout fwa w, lafwa w a Jezi Kris pou sove nanm epi mache preche tout kote, konprann, pou w kapab. Ou konnen ke nan moman la, se sa ke ou konnen legliz fème. Legliz fème. Sa vle di ke. So nan aprè moman konfinman an. Ya, aprè moman konfinman an. Bon, trè byento nou espere ke tout bagay ouvè. Ou konprann, paske bagay yo pa ka ret konsa. Bondye k ap pale. Ya, Bondye ap di yon mo kanmenm. E sèl Bondye ki wa, e sèl li ki ka dirije. Menm si lemond, gwo chèf te ka di konsa ke nèg yo ap itilize e pwoblèm, e yon seri de bagay pou kontamine tout moun nan mond lan, ap fè gwo zam. Depi Jezi, Bondye di ke non, se non, ou konprann, tout bagay fini, p ap gen bagay sa yo ankò. So, nou deja wè se tan ki kòmanse ap akonpli. Ya, se pwofesi. Se pwofesi paske, e si nou li Labib, n ap wè tout bagay sa yo se kòmansman doulè a. Paske fò nou pase pa bagay sa yo pou nou rive vè lafen. Ou konprann? Se kòmansman. Ou konprann? Se pa kite fwa nou twouble, e toujou panse a Bondye li menm li ka fè tout bagay. Pa bliye, nan moman difisil sa, nan moman difisil sa yo, Bondye li menm, l ap tou itilize moman sa yo tou pou l, ou konprann, pou l pa fè mesaj li pase tou. Ou konprann? Mesaj Bondye ap pase. Konprann sa k ap fèt la. Paske gon seri de bagay. Sa fè n deja wè se tout sa k ap fèt la, e Bondye k ap fout kòmanse ap frape nou pou nou ka reveye nou, pou nou wè kote nou ye, se nou ke nou kòmanse avanse nan dènye tan. Ya, mwen menm, konsèy mwen pou tout jèn, se moman sa yo ki trè enpòtan. Pandan ke n ap bay plezi, w ap bay plezi, men li trè enpòtan pou panse a vi espirityèl ou. Ou konprann? Paske se gen yon Dye k ap veye w nan tout sa w ap fè. Li enpòtan pou voye non Bondye monte. Jezi se sèl wa nan lavi nou. Se trè enpòtan. Men, timoun, tout fans nou yo, fanatik Fanmi Rasta yo, se te ti konsèy sa nou gen pou nou te pote pou ou. Nou swete ke ou pran tout konsèy yo, aksepte fè tout sa otorite yo di pou fè, nan zòt ret lakay ou, lave men w souvan, pwòpte kay ou, pa kite kay ou sal. Se fason ke pou ou kapab konbat e moman difisil sa yo. E mwen kwè ke si w ret lakay ou, kowonaviris la pap jwenn ou. Se si w sòti nan lari al. Ya, pa ale kote ki pa enpòtan, ou konprann? Mwen kwè ke ou ka sòti, ou sòti pou bezwen. Ou sòti pou bezwen, ou konprann? Lè w fini, ou lave tout bagay. Lave men w, ou konprann? Ya, epi, pa bliye met konfyans ou nan Jezi, epi trè byento n ap jwenn yon solisyon pou kòman pou nou kapab sòti pou n al retounen nan afè bezwen nou. E nou di w mèsi pou paske ou te gade videyo sa a. E pa bliye nou, mwen menm se Haitian McDonald, nou la pou nou pote konsèy pou ou e pou nou ba w plezi tou, ou konprann? E trè byento lè bagay yo amelyore nan mond lan, ou konprann? Nou pral jwenn plis bagay. Ankouraje nou. Ankouraje nou, pataje videyo yo, abòne. E mèsi pou patisipasyon nou. So, fanatik yo se konsa. E mèsi anpil, mèsi bokou. M met desann chapo m byen ba pou m salye nou. Pou m remèsye nou. Nou renmen nou anpil, yeah. One love. One love.